Se pa fòt medam yo. Medam yo, medam yo lage nan medam a medam, se pa fòt yo. Nou ka wè ke Florence se yon moun ki te gen yon kokenn chenn gason ansanm avè l. Manzè al pran yon lòt fanm ki te gen yon kokenn chenn lòt gason ansanm avè l, ki petèt pa t ka jere bò sa. M p ap site non moun non, m voye dlo, m pa mouye moun. E misye gen dwa pa t ka jere manzè. M pral montre nou kòman pou n fè bagay yo tande ti mesye. Tout sa se kaka k ap fèt. Tout kite w tande kite, divòse, se paske mwen menm mwen vle. Depi m pa siyen papye a, kaka k ap fèt. Konsa tou si l pa siyen papye a tou, kaka k ap fèt. Nou konn konbyen fwa m lonje papye a bay Florence li pa janm siyen l? Nou konn konbyen fwa l ban mwen l tou? M fè kòlè. M di an se sa w t ap chèche? Ou bezwen m divòse avè w? M fout chire papye a, w a pote yon lòt. Share live la tounen. Epi tag Claudia pou mwen anba live la tande. Chérie, on se voit plus tard. Klo klo dodo. Klo klo flo flo. On va faire dodo. Au clair de la lune, mon ami Pierrot. Prête-moi ta plume. Pou m ka bay zozo. Eh! Medam yo bèl yo anfòm. M ta egare anpil. M te gen yon grenn madanm mwen te nan yon ka relasyon pat ka mache bon madanm nan nou deside kite ak lòt epi se kounye an pandan m pa avè l la l deside pran yon lòt fanm. Nan. Fò nou rekalkile bagay yo. Se lè m te avè w la pou w te pran yon lòt fanm, epi de la etan petèt yon twazyèm moun te ka ranje relasyon oubyen ka petèt bay yon avi, ou sinon petèt gon seri de bagay ke m pa ka di w, m gen dwa di Claudia, epi Claudia pase w mesaj la pou mwen, m ap voye mesaj la pou ou endirèkteman, e si w vle konprann, w a konprann. Epi nou fè l ansanm. Sa k gen nan sa? M ka chanje relasyon men menm, m pa gen m ap di relasyon, m ka chanje relijyon men menm, m ka mouzlanm, m kwè nan mouzlanm lan ou ka gen plizyè madanm. Bon, si nou vle ban m plis ke 2, m pa gen pwoblèm non, paske mesye Dure gen anpil apeti. Gras a Dye nou wè longè bab Moyiz lan, se pa konsa bab la pouse tout longè sa. Se nan rantre nan jaden Edenn nan, epi bab Moyiz lan jwenn yon dlo beni, epi dlo beni an wouze zèb la, li vin tankou yon posyon majik. Zèb la mouye epi l pouse. Men ni, wè. M ka rale l la, hein. Rale. M renmen lè medam yo ap rale, kole la, kenbe l la. Depi w wè yo kenbe mouton an konsa, m oblije pase lang nan. Activation de langue.